Bon, m gen presyon bòs mwen, si Jovenel pa t bay tout dlo sa yo, vòlè t ap tounen imigrasyon. Bèt te konn ap mouri tou paske konn pa gen menm manje pou ba bèt. Men kounye a, avèk dlo sa a prezidan ba nou an men, monchè. Aktyèlman, pandansetan ou gen ponp sa a la a, ou ka plante nenpòt bagay. 8 èdtan dlo ka fè jaden. 8 èdtan dlo a e lè gen solèy wi. Depi pa gen solèy ponp lan pa ka fè anyen non. Li kanpe kanpe li. Zòn yo, jan yo te ye oparavan, monchè, sa se te tèt chaje. Men depi ponp yo fin enstale a, men depi w wè 7 è edmi, 8 è, gen dlo jiska 5 è. Ok. Kidonk nou gen dlo pou nou travay san pwoblèm? San pwoblèm. Ok. Men avan, avan te gen ponp yo, kòman nou te konn fè pou nou travay? Bon, avan nou te, bon, pa, te gen rivyè Lakent la, nan sezon plivyez yo, depi lapli tonbe nan zòn nan, nou toujou jwenn dlo la rivyè a. Men lè sa a, se EDH te konn ba. Tanzantan EDH ba yon ti kouran, li konn ba yon 5 èdtan. Aprè l pran, nou pa, gen lè nou pa jwenn li menm. Sa vle di ke si nan epòk la, kounye a ou te ka kanpe la w ap gade pon Goden. Paske se te pastè bèt te konn lage. Bèt te konn ap mouri tou paske konn pa t konn menm manje pou ba bèt. Men kounye a, avèk dlo sa a prezidan ba nou an, men, monchè, bèt yo, nan zòn pa nou yo, bèt yo pa mal. Pa egzanp, depi gen tè wouze, ou jwenn zèb pou ba yo. Men akoz de pitimi, moun yo te konn plante lontan, ou te ka jwenn pay pou yo ba bèt, men kounye a, ou konnen gen yon maladi ki pran pitimi an, depi moun yo plante pitimi an, li vin gen yon bagay siwo k pran li, li vin tou nwa, epi li vin pa, moun pa ka jwenn manje pou ba bèt, men se ti zèb yo, pa rapò avèk bannann moun yo plante anba bannann, ou ka jwenn ti zèb ou rache pou ba bèt yo. Men, avan sa, pa t ko gen ponp la menm, monchè, se te katastwòf, se te dezas pou nou, nou peyizan. Ok. Men di nou non, se ki danre nou fè nan zòn nan? Ki jan de manje nou fè la? Nan plèn Gonayiv, pa rapò nan zòn pa nou an oki, pa gen sa w met nan tè a li pa vini. Nou fè bannann, mayi, obèjin, berejèn, echalòt, zonyon, nou fè, bon, pwawo a li menm se kounye a, se danre sa moun yo prèske fè. Èske se tout plèn nan nèt ki gen ponp sa yo? Wi. Sèl kote ou ka pa jwenn ki gen pano solè se sèl Mawòt avèk Bwa Machan. Gen kèk zòn nan Dolan pa rapò avèk, ou konnen akoz de wout 9 la Preval te fè pa Estrela, ou konnen tout tè ki ozanviwon de wout la yo vann yo, se blòk yo plante ladan yo, sèl la sèlman. Pa egzanp, lè w pran Ba Kayon, Wo Kayon, ou pran 24 ki sou wout Dolan an, ou pran 26, ou pran F, 5C, ou pran 5A, ou pran, bon, gen F21, nou nan F12 la, gen 34, gen 19, gen 15. Ou konprann? Donk se konbyen ponp ki gen la k ap ba nou dlo la? Prèske, se te 33 l te gen pou l te mete. Men kounye a nou prèske, fò nou kapab di nou a 29 prèske wi. Ok. Paske nou 29 ozanviwon, 29. Mèsi. Ko nou gen dwa jwenn, nou konn pa jwenn dlo a, men kounye a pandan se tan dlo a koule a, nou jwenn prezidan defen an, nou jwenn yo tchwe li, men nou ka di li te bon pou nou. Li te fè yon bagay pou nou. Si te pa t sa, aktyèlman, sitou pou bò plenn nan la, monchè, anfen, anfen. Genlè, bèt, se lage yo t ap lage, yo pa t ka jwenn dlo. Yo pa t ka jwenn dlo, yo pa t ka jwenn manje. Ou pa konprann? Men kounye a, menm gen pitimi sa a la, m ap chache ti zèb ladan l, m ap bay, bon, nou pa ta ka jwenn li si te pa t prezidan la a ki te ba nou afè pano a, pou nou te ba nou ti dlo, menm si l pa ka rive toupatou, men nou menm, nou satisfè. Ok, donk nou menm ki plizoumwen ponp sa la, pa egzanp, nou jwenn dlo a. Nou jwenn li, ou pa konprann? Ok, ok. Nou jwenn li, nou pa ka di sa. Ok, donk nan moman la, se kisa n ap plante nan jaden yo la? Bon, nan moman la, e koulye a, mwen menm, m pa t vle kite tè atè la, paske li t ap fè twòp tan. Kounye a, nan moman yo la, aktyèlman, pandansetan ou gen ponp sa a la a, ou ka plante nenpòt bagay. Ou konprann? Ou ka plante nenpòt la bagay, sa k fè w ka plante nenpòt bagay, depi ponp sa a, on sèl bagay, etan m ap di w sa, li gen anpil, anpil plantè ki sou li, ki sou li la. Ou pa konprann? Li gen anpil plantè ki sou li, kòmsi, bon, mwen menm, etan m ap plante, e ou wè m sot plante pitimi an, m sot pase l dlo pou m sekle l. Sou 15 jou, m vin jwenn yon ti dlo pou m pase ladan l. Ou pa konprann? Se sa k fè, gen yon seri bagay ou te ka, yon seri plant ou te ka fè avèk. Plant sa yo, domestik sa yo, se yon plant chak 6 jou, 7 jou oubyen 8 jou, fò ta ka jwenn yon dlo pou ba li. Men ou vin oblije ou pa ka jwenn dlo a. Se si lan, lè w wè lepli, lè lapli, lakent vini, ou konn jwenn dlo sa yo, e ou fè sa w vle, ou plante nenpòt bagay. Gon afè yon sèten de prawo. Prawo a mezanmi, li bon anpil. Li bon anpil. Ou depanse anpil kòb, men li bon. Ou konn sa k fè l bon? Tankou prawo a li menm, ou pa ka plante l kote e lwen dlo. Ou konprann? Depi w ap pike prawo a, depi w ap pike prawo a, ou fin pike prawo a, nan menm lè a, nan 7, 8 jou, fò w ka jwenn yon ti dlo ankò. Apre 8 jou ankò, fò w jwenn yon ti dlo. Ou pa konprann? Sa koz ki fè. Nou pa twò ka fè l. Nou pa twò ka fè l. Bon, m gen presyon bòs mwen, si Jovenel pa t bay ti dlo sa yo, vòlè t ap tounen imigrasyon. Ok. Men tankou pwawo sa, se a ki dlo nou wouze l? Dlo ponp lan avèk dlo rivyè. Ok, kòman dlo ponp lan fè pase vin jwenn nou la? M wè gon ponp devan. Gen youn la, gen youn devan, men se sou sa anwo a. Yo rele ponp 7. Se sou ponp 7 la nou wouze. Ala sa, li alimante tout sa yo nèt. Ah, ok. Ponp ou wè la, se li menm ki wouze tout lòt bò yo nèt. Ala ponp sa, se li ki wouze tout bagay sa. Kidonk, se gras a ponp prezidan Jovenel te mete pou nou. Wi. San li la, nou pa t ap ka fè bobaw. Gen nèg la, e Sendomeng nou t ap oblije ale. Bon, sa nou di la. Gen nèg la, e Sendomeng, e bwa Sendomeng nou t ap oblije al pran la. Lòt lè a, nou t ap gentan pase pran manzè la, nou pran mesye la, Sendomeng nou t ap ale, nou pa t ap kapab, wi. Ay, nou pa vle al kenbe zam, nou pa vle al fè sa k pa sa. Kounye a lage diskredi sou do nou. Nou oblije, nou fè sa nou kapab. Bon, sa nou la. Ok. Men se gras a prezidan, frè m. Malgre sa, Ayisyen pa renmen sa k bon. Bon, sa nou la. Ayisyen pa renmen sa k bon. Ayisyen toujou vle pou nan salte. Pou se moun k ap okipe l. Mwen menm, sa nou te benefisye, nou gentan benefisye l nèt. Afè nou pran prekosyon avè l, pou l pa gate. Pou l pa gon pwoblèm. Si n nan pwoblèm la, li deyò a nou la pou 5 an ankò. Se jis lè yon lòt prezidan moute ankò, lè l ap fè kanpay li, l a vin maske figi nou. Wi. Ay, pare nou pare pou yo bò isi a tou. Pandan sa di w sa, pare nou pare pou yo. Pare chak lè y ap fè kanpay, yo vin maske nou la. Ba yon ti anbwate diri, pare m pare pou yo. Wè m gran fè kat elektoral pou transfè l la. Ban m pale yo klè. Non. Non, men pou transfè l la. M pa pral vote kenn moun. Demen se k ap. Lè w pase nan machin vit fime w. Se labou ap voye sou mwen. Menm vye wout sa w ap gade a la. Men yon moun pa ka di, e, y ap vin vide yon ti kamyon ranblè pou nou la. Lè nou gen yon fanm gwo vant, maladi, nou pran rakèt la la, sou pòt li pou nou pote si rakèt lan gen dlo. Machin pa ka travèse. Di nou non, tankou pa egzanp, ti jaden pwawo sa m ap gade la, se konbyen kòb li ka rapòte w, hein? Sa pral depan. Si lòt kote bay pwawo, vin avè pwawo, vin vann Gonayiv. Petèt, omwen, ka fè yon 13 mil dola, yon 14 mil dola, sa pral depan de ki kantite li ye. Non men kantite m ap gade la. Èske tout sa ladan, tout sa yo la? Tout sa ladan nèt li fini. Ou di li ka rapòte konbyen? 13 omwen 14 mil dola, sa pral depan de nan ki sezon. Ok. Se sa m di la. Donk, men jan m ap gade yo la, èske yo byen vini jan yo ye a la? Bon, ou konnen, pa tèlman gen dlo. Pa gen dlo epi manke ak bagay, tankou bay pwodui agrikòl. Angrè? Angrè. Ok. Kidonk ou pa ba l angrè? Nou ba l angrè men, li pa tèlman sifi, ou konprann sa m di w la? Li pa tèlman sifi pou nou ba li. Nou fè sa nou kapab, jan m te di w talè a, nou fè sa nou kapab. Mèsi. Nou pa vle al fè yon bagay ki pa sa, pou n al kenbe zam, men mwen yon pakèt ti jèn ap kenbe zam bagay, ap kreye kò gang. Nou fè sa nou kapab pou nou viv, ou konprann sa m di w la? Ay se e lòm nou ye, se yon imen nou ye. Bondye ap montre nou kijan pou nou viv kanmenm. Lòm se pou lòm travay. Bon, m gen presyon bòs mwen, si Jovenel pa t bay ti dlo sa yo, vòlè t ap tounen imigrasyon. Jovenel rive jwenn plantè yo twò ta. Ou wè se politik li ta pral fè. Si li pa t rive jwenn yo ta, pèp la t ap avanse plis. Ok.